Si ke w se yon moun ki genyen paj Facebook e ki reve monetize paj Facebook sa a yon jou, videyo sa a ekstrèmeman enpòtan pou ou. Paske nan videyo sa a, m pral di nou sa nou sipoze fè e sa n pa sipoze fè sou paj Facebook nou yo. Mwen te fè yon videyo avan yè, mwen t ap pale kòman ke nou kapab rekipere monetizasyon paj Facebook. Anpil zanmi nan moman la, yo gen paj Facebook yo, yo gen kantite abòne, yo gen kantite minit yo, men malerezman yo pa ka monetize paj Facebook sa yo paske yo pa t jwenn chans sa ke yo jwenn nan, opòtinite sa yo jwenn nan, ki se videyo sa w ap gade jodi a ki pral di w kisa w sipoze fè a, sa w pa sipoze fè a, yo menm yo pa t jwenn nan opòtinite sa. Alò, gade videyo sa jiska lafen, paske m pral di nou sa ke n sipoze fè sou paj Facebook nou yo, a sa n pa sipoze fè, si tout fwa nou rive fè kòb avèk paj Facebook sa yo. Facebook vrèman diferan avèk YouTube. Ou gen dwa gen kanal YouTube ou, ou poste videyo ki gen dwa dotè sou li oubyen mizik ki gen dwa dotè sou li. YouTube li menm li sinyale w, li fè w konnen ke videyo sa gen dwa dotè sou li, ou siprime videyo a, sa w tande a, pwoblèm ou rezoud. Men se diferan avèk Facebook. Facebook, ou gen dwa poste yon videyo ki gen dwa dotè sou li, oubyen mizik la, li gen dwa dotè sou li. Facebook sinyale w. Ou ta fè sa yon dezyèm fwa ankò, sinyale w. Lè w ale sou Creator Studio, sa moun ki gade videyo m yo, yo konnen lè m di Creator Studio a, poukisa ke li, m pa bezwen bay detay sou li. Lè w ale sou li, Facebook ta di w ke aksè pou monetizasyon ou pa genyen l, l ap vrèman difisil pou ke ou rekipere l. YouTube li diferan. Ou gen dwa mete anpil videyo, yo gen dwa dotè sou yo, epi annapre ou siprime videyo sa yo, lè w al fè demann pou monetizasyon an, lè w gade, tout bagay ok. Men Facebook non. Facebook, ou gen dwa siprime tout videyo yo, ou fè demann lan, yo pa asepte l. E ou gen dwa pa menm gen chans pou fè demann lan tou. Gen moun ki jwenn aksè pafwa pou yo fè demann lan, gen moun ki pa menm jwenn aksè pou yo fè demann pou monetizasyon an. Anpil fwa gen moun ki konn ap kòmanse, yo kreye yon paj Facebook, yo di yo fè paj Facebook la, e pou yo poste videyo, pataje videyo, pafwa yo pa gen anyen pou yo fè, y ap pran yon videyo sou TikTok, yo poste l sou li, epi konsa konsa, y a distrè yo, ok, yo kòm yon distraksyon. Lè yo gen moun k ap kòmante, lè yo wè gen anpil moun k ap pataje, moun k ap like, sa a moun nan santi ke se yon plezi. Men moun nan vini, lè li vini vè yon lè, li wè ke sèlman moun k ap kòmante, moun k ap pataje videyo sa, like, li pa tèlman enpòtan. Moun nan pral kòmanse panse avèk kòb. Imajine w te fè yon paj Facebook pou te ka pran plezi w sèlman nan kòmantè oubyen moun k ap pataje. E lè w vin gade, ou vin wè ke paj sa rive a 10 000 abòne, li rive a 15 000 abòne, e kantite minit Facebook mande a, ou genyen l. Lè w antre sou Creator Studio pou ta eseye monetize, paske anpil moun ap fè kòb a paj Facebook, ou ta renmen fè kòb a pa w la tou, lè w gade Facebook li ta di w ou pa gen aksè. W a imajine kòman sa t ap dur. E anpil moun tou ki kòmanse avèk yon objektif pou yo monetize paj Facebook sa, e lè yo rive pou yo al monetize paj Facebook sa, yo pa gen aksè. E sa k fè nou sipoze pran anpil prekosyon. Ki jan de prekosyon yo ye? Li t ap toujou pi bon ou kreye yon paj Facebook, ou poste kontni ki orijinal a ou menm. Ebyen, Sheila Antoine Dubey, mwen pa gen okenn ide, mwen pa gen kontni m ka kreye, e mwen menm m ta renmen fè kòb avèk Facebook. Li pa enposib, ok? Ou ka toujou pa kreye pwòp kontni pa w. Se vre ke sa k t ap pi bon se kreye pwòp kontni pa w. Men si ke w p ap ka kreye pwòp kontni pa w, ou bezwen kontinye kopye videyo, kisa w pral bezwen fè? Videyo ou pral pran pou vin poste sou paj Facebook sa a, ou sipoze make sure ke yo pa gen dwa dotè sou yo, imaj yo. Mizik k ap jwe ladan l lan, li pa gen dwa dotè sou li. Gen anpil zanmi ki konn ale sou TikTok. Yo pran videyo sou TikTok, yo poste sou paj Facebook yo, pou yo ka fè views, pou yo ka fè kantite minit yo. Men, yo pa prete atansyon avèk mizik k ap jwe anba l la, ki se yon mizik ki gen dwa dotè sou li. Oubyen imaj la, se yon imaj ki gen dwa dotè sou li. Oubyen aksyon k ap fèt nan videyo sa a, se bagay Facebook li menm li pa dakò pou moun ap poste. Ok, sa nou sipoze fè anpil atansyon avèk yo, pran anpil prekosyon pou ke si tout fwa nou ta renmen monetize paj Facebook sa a a lavni. Si tout fwa ke ou gen paj Facebook ou a, se sèlman kòmantè ki enterese w, lè moun like li ki enterese w, lè moun ap pataje kontni w yo, lè yo ap like videyo ou mete yo, se sa ki plis enterese w. Pa de pwoblèm, ou ka poste nenpòt videyo. Men si tout fwa ou ta renmen fè kòb avèk Facebook, paske Facebook li peye byen, e si tout fwa ou gen yon paj Facebook, paj Facebook sa li mache, ou vin gen anpil abòne, se sur ke lè pou fè kòb sou Facebook la, li p ap difisil. Paske Facebook la, lè pou jwenn kantite views, kantite moun k ap reyaji, li pi fasil e pi rapid ke YouTube la. Paske ou ka pataje videyo a nan kèk grenn gwoup la, moun ki wè l yo, yo arive monte sou paj ou a, yo like li, yo gade plis videyo, e sa vin fè ke ou vin gen plis moun k ap reyaji nan videyo yo. Pou fè kòb la, li vin plis rapid e pi fasil. Alò, si toutfwa ou menm ou reve monetize paj Facebook ou a yon jou, pran prekosyon sa yo, paske Facebook la li vrèman sansib. Ou gen dwa pran videyo sou TikTok, sou Kwai, sou lòt platfòm pou ke ou mete sou Facebook la, ou sipoze prete atansyon èske mizik k ap jwe anba l la li pa gen dwa dotè sou li, oubyen kalite aksyon ki gen nan videyo sa, èske Facebook li menm l ap asepte yo, ok? Èske yo fè pati règ politik Facebook la? Pran anpil prekosyon, paske ou gen dwa kòmanse an blag konsa, lè ou gade ou wè anpil moun arive abòne a paj la, ok, anpil moun arive ap pataje videyo yo, kantite minit la ou gade ou fè l, ou ka di ke ou te fè l an blag, lè ou gade ou wè ke si ou te fè l o serye, ou t ap kapab fè kòb avèk Facebook. Si toutfwa ou rive fè kòb avèk Facebook, fè sa ke m sot di yo. Kreye pwòp kontni pa w, si w pa kreye pwòp kontni pa w, pran videyo ki pa gen dwa dotè sou yo e mizik k ap jwe ladan ki pa gen dwa dotè sou yo pou ke pi devan ou pa nan kouri menm jan anpil zanmi, si n ap gade la n ap wè anpil zanmi ki t ap ekri m lotrejou ki t ap mande m kòman ke m kapab ede yo avèk monetizasyon sa paske yo gen anpil moun k ap swiv yo, yo fè minit yo men yo pa ka monetize paj sa. Paske lè n pale de monetizasyon Facebook la se yon bagay ki vrèman laj, gen plizyè fason ou kapab monetize paj Facebook la. M fè videyo sou sa deja, si w ta renmen konnen 4 fason ou kapab arive monetize yon paj Facebook, klike sou link sa k parèt anlè a, al gade videyo sa. Ok, paske gen plizyè fason ou kapab fè kòb avèk Facebook la. M kwè ke nan videyo sa, se la m met yon fen. M espere ke videyo sa te ede w, se si ke l te ede w. Si videyo sa te ede w, pataje l avèk yon zanmi w, kite yon grenn like ladan l, abòne a kanal la paske pa bò isi m pale de teknoloji e biznis. Si w ta renmen kontinye, se si ke w ap renmen kontinye jwenn videyo m yo paske yo vrèman enpòtan, y ap ede w anpil anpil. Abòne a kanal la, aktive sin notifikasyon an pou w ka toujou jwenn videyo m ap poste yo. Se te zanmi pa w Sheila Antoine WRE, m ap sèlman di nou au revoir, à la prochaine.